gen madanm. Lòt semèn nan, nan ti madanm mwen m pral marye, papa. Ay madanm pa m pral marye. M pa t pale w nan nòs? A pa e vre? Oh, ay madanm mwen wi. Blegene? Oh. On kabrit? Oh, madanm mwen wi. Paske prezidan di sa? Mezanmi. Eh, eh, ay madanm mwen lòt semèn nan avè m pral marye. Ban m ba l yon ti tap. Oh, pou ta madanm mwen pral. Depi avan yè m pa pran nouvèl medam yo, m pa konn sa k pase men m pral eseye big up manmzèl mwen. Alo zanmi pa m, sa k gen la menm? A m pa wè w menm non. Manti, sa k pase menm? A ou wè m pa vin nan baz ditou. Ou lakay ou a? A ben ok, m ap vin kote w kounya. Ok, tchaw tchaw. Ya. Mesye oh. 4 mesye yo pa vin nan baz la depi maten. Sèl mwen k la pou kont mwen. M pa wè monte, m pa wè desann. Si yo te vin la. Ah ok. Gen yon kote m la, li di m l ap vin nan baz la. M ap tann li vini paske gen bagay ki te pale la avan l pa t la. Lè l vin la, m pral esplike l kijan tout bagay te pase. Ah, li pa konn blengendeng. Fò m ta esplike l kiyès ki blengendeng nan kou l vin la pou l ta lage nan kò l. Pase m p ap asepte pou nèg ap vin marye avèk kabrit la nan figi m nan la. Angyètman mesye, prezidan pase yon move lwa. Li vote yon move, move, move lwa. Lwa sa pa bon menm, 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 menm. Pou moun ap viv avèk bèt, ou ka marye avèk bèt. Fanm p ap gen valè devan pèsòn nèg sa yo non mesye. M ap tann yo vini. Ah men, pa janm wè w lage baz men. Konnen nèg la. Chita, chita, chita. Sa k regle men? Yo, vin nan baz. Ah. Konnen men. Nèg la konn bay bagay ti travay men. Ou kraze baz sou mwen. E la. Gen bagay ki tèlman kraze nan baz la. M regrèt ou pa la menm. Pase men. Gen yon zanmi m ki rele Blengenbeng menm ki pral marye a yon kabrit akoz de lòd sa prezidan Jovenel pase a menm. A kabrit menm. Ou pap vin pale pawòl Martelly la non pase avan yè mesye yo fè gwo diskisyon nan fè tou lè 2 fanatik Martelly mwen sèl mwen menm ki asepte lwa prezidan an vote a. Kyèt menm! Ah wè, ba wè, e Martelly m ye 100% menm. Martelly papa, pa gen moun ki ka fè m kite Martelly. Tèlman bezwen kraze sa nan men l. L al dèyè kabrit la vin la. Ti Franchè fout kabrit la yon tap. Misye tèlman fache. Oh, sa k pase la? M ap site non. Oh, ou gon lòt jè pou menm nèg kabrit yo. Sa pa lage non. Sa e big patnè m li ye depi lontan wi. Sa te la avan Blengendeng wi. Woy, ou kite yon fanm boule kanmenm. Ou konnen nèg sa w pa gen fanm. Ou gen moun vin lakay w pa menm pran chèz m chita. Sa k pase menm? Monchè, se pou bagay Blengendeng pral marye ak kabrit la m t ap pale a misye la. Bon, m konnen misye se youn ladan yo. On nouvo ki fèk vini pou m bay menm kabrit sa yo. Ou p ap vin ansyen la ankò jodi a non. Non, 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 non. Baz, ou pa se youn nan nèg yo t pral marye a kabrit tou? Men tou konnen w pa konnen monchè. Kòman m pa konnen w lan? Si w te konnen m jan w pale a, ou pa t ap pale konsa non. Oh oh. Bon e menm, ou fè menm pati a kounya la w ap vin di m si m te konnen w, si m te konnen w kisa? Ou pa tande pale de mwen? M pa tande pale de w non. Ras Jovenel menm moun k ap marye a kabrit yo, kisa? Ras blengendeng ou ye, sa k genyen menm? Ou pa tande yo pale w de bèt sere? M pa, oh, m ta renmen fè m konnen. Moun k ap mache koupe kabrit yo. Yo, mesye, pa gen diskisyon la non menn. Ah, men ok, men. Nou reyini la, mesye. M ap voye pase vizite w, frè. Hein? M ap voye pase vizite w. Mesye, gade. Oh. Jan w frekan. W ap ret la. Eskize. Ah non, sa pa gen eskiz ladan l. Ay, patnè mwen, m pa kwè w ka fè sa. Bagay tout bon. Non, si m te patnè w pa ta pale konsa menm. Oh. E bagay sa m rayi avè w, Ti Michel. Lè w pa konn moun, w ap monte sou moun menm, ou pa ret la, w annik vin monte mal sou mesye a. Mwen menm m konnen. Li pa blengedeng non. Misye rele bèt sere. Misye te la avan blengedeng wi. M pa t janm, bon, m pa t janm prezante l. Eskize m. Li pa vin nan baz la fasil. Ou wè l pa vle pran lame an non, chwa. Mèt poze w m ap pale avè l byen pita. Se konsa l ye. Jan w wè l ye la, lè l pa konn moun, li pa monte sou moun. E li pa vle moun pale avè l mal. Baz, pou m ka bay rezon pran lame an nan men m. Ou pa bay sa vre? Mèt poze w frè. M ap ranje sa. Kot blengedeng nan, ou pa wè l? Poukwa m ap peke m pa. Ou wè blengedeng? Ou wè blengedeng? Li te di l ap pase la, men m poko wè l. Ras kabrit yo. Sa. Oh, oh. Nèg yo pa konn nan bagay. Baz, ou pa vle pran lame an nan men m. Sa e biznis pa w. Pa gen bagay w ap vin fè kè m sote la, ou gen dwa ou pa anyen, anyen ou pa ye. Menm ras kabrit yo, anyen ou pa ye. W ap vin fè m. Ta fè w deplase la. La famille Jovenel. Mwen al pase 2 a mwen si m pa wè. Mwen al pase 2 a mwen si m pa wè. Kite nou la, m ale patizan. Ok, bòn chans. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze. Gade m pa ta twò rete non paske m pa konnen yon lòt fwa ankò. Fò w ret la monchè. Paske talè blengedeng nan pral vin la. Pase maryaj, maryaj sa m tande a fò m te kapab wè l. E fò m ta te ka rekonèt moun nan tou. Talè l ap vin la, mèt poze w. L ap vin la talè. Johan! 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 Men misye ap vini. Johan! Oh! M pa wè w depi maten. Ah, m la. M la kòmè. M la kòmè. M ap prezante w zanmi m. E zanmi w? Wi. Oh, sa gen la frè? Ah, ou konnen. Bon, epi m te pase la, e nan nòs wi m te pase pou m te pale w la. Bon, genlè nòs mwen, daprè sa m wè, genlè nòs mwen ap gen anpil moun wi. Men m wè w gon zanmi w ki vin pale. Epi, ou konnen sa k gen. Epi m di w pa t gen moun ki te pou chante nòs la. Epi m vin wè w pale avè m. Non, sa pa fè anyen. Sa pa fè anyen. Sa pa fè anyen. Yo men, men nèg m t ap pale w ki pral marye ak kabrit la wi. Chita non men. Hey! Bon frè, gen menm se kabrit ou chwazi marye menm. Woy! Konnen son vye vi l ye menm. I pa vye vi, bon bagay. I bon bagay. Bon epi. A men m ap vin nan maryaj la menm. Kòm ou son nèg m byen apresye menm, gon bagay m pral fè m ta vle pou ta ede m. W ap toujou la ansanm avè m. Men fò w ta di m sa w vle fè a wi. Ou konnen? M pa konn si w tande pale de mwen, m se bòkò Alexandre, bòkò bèt sere. Epi. M ta vle pou w mache ansanm avè m, fè vi ansanm avè m. Yo pa di w mwen menm kisa m te ka fè pou ou tou. Se ke mwen menm, m ka fè answit ou tout sa w vle a. M ka fè l wi. Ou pral dèyè moun nan nan simityè. Ou tande yo pale w de simityè. Lè w tande yo pral dèyè bawon, ou pral dèyè bawon. Depi w voye m prale pou ou. Non, m pa gen pwoblèm. Men bagay sa n ap chache jan pou n ta fè yo wi. Malgre m vin la, m vin bò kot zanmi an, m gen m retounen kote l la. Epi gon bagay tou. Gon bagay tou pou m di w. Ou konnen nèg yo ap di w konsa ap rele ti frechè a? Ou rekonèt misye? Non. Wi. Misye yon frekan li ye. Yon frekan li ye. Mwen avè m li pa zanmi m. Li pa zanmi m. Pa zanmi m. Fè kwè. wè m te parèt la, mesye, e pa de tenten misye ap pale. Men misye m gen pou m ba l yon leson. Paske lè ou wè moun, ou pa moute sou moun nenpòt kòman. Misye poko parèt la, li vin ranse a mesye an. On jan pou ye. E jan w wè l la. Jan w wè l la. Men, mwen menm m di i fè frekan avè m. M ap kale. M ap kale. Non, misye ap pran yon fretas kantmenm. Misye frekan anpil, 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 anpil. Men kòmè a di kòmè a konsa se zanmi kòmè a ye wi. Men mwen menm, m di pa fè frekan avè m. Mwen pale nan nòs, li di m konsa, kareman li vle frape bouda madanm mwen. Ou mèt kite l, m pa prete, m ale. W ale. Pa bliye non. M gen pou m pale. Pa bliye, pa bliye. Ou pa gen telefòn, m te ka pran nimewo, ou pa gen telefòn. Men m ap poze. Pa fè w pale avè l sou telefòn. Ya. Ale. Pou nou. Ah, ok. Pou nou. Pòte w byen, wi. Ya, ya, ya. Pòte w byen. Piga w rete nan wout, non. Non. Mesye Sis, lè w ap gade w nan miwa, a kisa w sanble? Mwen sanble a yon kochon. Est-ce que c'est la fin du monde?